Shalom shalom tout moun, byenvni sou chanèl mwen an, pou ou menm kap gadem premye fwa, non pam se Léa Lapin. Avanm kòmanse videyo jodi a guys, map di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun, mèsi. Videyo jodi a guys, se yon ti sòti, but avanm kòmanse videyo a guys, gen anpil moun kap pozem kesyon, ok, ki ap pozem kesyon sou bagay relijyon m, sou relijyon jidayism lan, kounye a mwen gen yon kote pou nou al dèyè repons yo guys. Se Konsistwò Dayiti, ok. Li sou Instagram, li sou Instagram, Facebook, ok. Nou mèt ekri Konsistwò Dayiti n ap jwenn li. E m ap mete nan chak videyo m yo, m ap mete lyen an pou nou guys, pou nou ka klike sou li, pou nou ka al dèyè enfòmasyon nou bezwen, pou n al dèyè enfòmasyon nou bezwen sou relijyon jidayism lan. Ok guys, ok videyo jodi a se anivèsè Ben, se yon ti vlog, se anivèsè Ben guys, m ap kouri, m pa gentan fè makeup, paske nou gen randevou, nou konnen lè a chanje, m an reta, m pa mete plim je, m pa fè kenn makeup, menm tèt mwen se kounya m ap fè yon jan la pou m fikse li, ay m wè perik lan, m pa konprann jan cheve a ale guys, n ap pran m jan nou wè m nan, se anivèsè Ben, ok, nou deside pou n al fè yon ti sòti a 2 pou n al manje. M pa t vle filme, m te vle jounen an yon jou espesyal pou mwen avèk Ben. Pandan m nan machin nan, nou ka wè nan machin nan, m kòmanse filme. M pa menm gen limyè menm, ok. Kounye a m di, ban m filme pou nou, ok, pou m ka montre nou, menm si m pa montre nou tout bagay, ban m filme. E plis ankò, guys, m pa achte kado pou Ben, paske Ben se pa moun mwen janm achte kado pou li, tout sa m achte pou li, li vote yo tounen, guys. Li gen dwa di m konsa l pral chanje yo, li tou ba yo vag, ok. Kounye a l achte yon kado pou tèt li, m ap montre nou ki kado Ben achte pou tèt li. Nou ka kòmanse devine ki kado Ben achte pou tèt li, guys, ok. Kounye a Ben ap kondwi, se yon kote m mete telefòn nan, m pa t mache avèk bagay pou m met telefòn nan, m pa ka al montre nou Ben. Lè m rive nan restoran an, m ap montre nou Ben. Se yon restoran nou prale premye fwa, guys. Se yon ti bagay senp. Nou menm jwif yo, nou pa fete anivèsè, waw, ok. Nou fè yon ti bagay trè senp lakay nou pou nou make jou a. Ok, nou prale manje nan yon restoran la, se ke nou de. Ezekiel avèk manman m lakay ap dòmi. Mwen menm avèk Ben, nou nan lari. Ok, guys? Rete branche pou nou ka wè kijan dine a pase. Ya, m pa gen tan, guys. M pa gen tan fè makeup. Sa e nèg pa jwe, sa e blan pa jwe, guys. Son safe. Kòman baz la rele, Ben? Baz jwif pa jwe. Men li, guys, nou wè, son safe Ben achte, nou wè longè safe la. Baz jwif pa jwe. Sa, se pa sa l achte pou fèt li non. Men sa l achte pou fèt li. Èske nou wè tèt jwif, tèt jwif sa bon? Son jwif fou. Men, you fou, ou fou. Se sa w achte pou anivèsè w, m byen kontan. Happy birthday. Sa se chajè? Chajè pou wè. Atann, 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 bagay ankò. Sa sa ye? Minisyon yo. Yon kote l se minisyon yo? Minisyon. Revolvè. Sa rele plon gaye. Ki sa yo? Ki bal sa yo ye, Ben? Se bal pou, se ankò bal pou gwo bagay la. Ki bagay? Pou 12 la? Non, pou mitrayèt. Pou mitrayèt la? Ok. Se sa. E mal lagè. Yo konn kote gè sa fèt. Yonn pou madanm ou, yonn pou pitit ou. Twa pou ou. Ben, sa se nan rèv w ap itilize. Pa mete sou manman mwen tanpri, ok? M gen sa konsa. Konsa li vin tou piti. Li vin tou piti? Apre sa m kenbe l konsa. Non, m pa kenbe l konsa ankò. Kenbe l konsa. Pa! Konsa? Sa se pistol grip. Jwif pa jwe. Jwif pa jwe. Jwif pa jwe? Jwif pa jwe. Ou kòman di? Never. Never again. Never again. Never again. Never again. Se Hitler never again. Yeah, Hitler never again. Vin lakay mwen, m ap tiye w. Vin nan yeshiva, pou tiye jwif yo, m ap jwenn avè w. M ap jwenn avè w. M ap jwenn avè w. Sa nimewo 4. 3. 4. Nimewo 4 vre wi, ou gen 4 zam. Pral gen 5. Ou pral gen 5? On va couper le gâteau. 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 Ouais. Happy birthday to you. Daddy. Happy birthday. Cheese, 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 cheese. Yeah, cheese. Yeah, m fin fè foto deja. Happy birthday, kounya. Okay, hold on. Let me see. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday to you. Men manman m ka fè graten. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ezekiel pral manje gato. Ezekiel pral manje gato. Ezekiel pral manje gato. Ezekiel pral manje gato. Make a wish. You wanna have daddy blow the candle? You wanna have daddy? You have daddy? No. Guys, gato sa nou wè n achte a se pou Ezekiel. Se kòm se li menm ki t ap fete a. Paske depi maten l ap mande gato, gato. Pou l chante happy birthday pou papa l, li mande gato. Kounye a, se sa fè m achte gato a. E pa nou menm ki t ap manje gato a vre, se pa Ben. But nou achte gato a pou nou te ka fè Ezekiel plezi, pou l te ka chante, guys. M renmen sa gen piman. Li gou. Li gou, guys. Se pa yon bagay gran restoran sa, se yon bagay lari, se manje lari. E kòm yo sèvi la, m te vle goute. Sa se yon bagay libanè, sa rele arais. Gen agneau ladan. E y ap sèvi l avèk plizyè lòt ti bagay. Y ap sèvi l avèk yon ti pesto. Yon ti kisa? Sa se yon cilantro kòm, avèk yon ti tomat. Avèk yon ti tomat. E on dirait yon ti sòt tahina. Avèk yon ti pèsi la. Li gou? Pèsi avèk zonyon. Trè bon. Ou vle m ouvri sa pou ou? Ya, ouvè ban mwen sa. Li ouvè la, men ka ouvè l an de, kòmsi nou ka wè sa k ladan. Wi, li gen yon ti agneau, li gen agneau ladan ki bon. Kòmsi yon pate. Yon pate, yon pate. Yon pate, guys. Spesyalite libanè. Libanè ki fè? Te vle goute, m pa t janm goute nan vi m. Premye fwa m goute l? Yeah. Goute l ban m wè si l gou. Mwen mete yon ti bagay konsa. Yon ti bagay tomat. Mete yon ti bagay tahina, bagay sa. ti pèsi. Nou manje apa. Yummy? Se sa, Ibrahim. Non, vyann sa ap sòti nan zo. Li sòti. Sa se yon bèl vyann sa. Sa se lamb shank. Ki vyann sa ye, Ben? Pale fò. Vyann agneau, vyann agneau. Agneau, guys. Sa se agneau. Ti pòmdetè, oubyen ti patat, ti patat fri. Yon pòmdetè bouyi konsa. Vyann sa bèl, bèl bagay. E sa ki vyann bèf? Li gou. Se bon. Guys, lè nou rive a, nou te bezwen chita deyò, ok? But deyò, m tande fò se kowona ki sa sa, ok? Ou konnen Ben se yon VIP li ye. Lè w gen VIP, w a konprann. Mèt restoran an ni kwè Ben, li wè n ap agimante avèk sèvè yo, li gentan kouri soti deyò a, li di sa k pase, sa k pase. Ya, mete yo chita deyò, kounye a l kòmanse pale a Ben. Sa k genyen, ou konnen li, ou konnen Ben fè chakitri, guys. Ben gon biznis vyann, yo fè chakitri. Li konnen chakitri Ben nan, kounye a lè sa l ap pale a Ben, Ben ap di l se fèt li jodi a. Kounye a li ap pale a Ben, guys. Yo mete nou chita deyò. M tande deyò a fò fè rezèvasyon pou li. Nou anndan, men kòman anndan ye? M tande deyò a fò fè rezèvasyon. Nou menm se VIP nou ye. Nou pa fè rezèvasyon pou deyò, ok? Moun yo, tretè yo t ap diskite avè nou, mèt restoran gentan parèt vin jwenn nou deyò a bay. Guys, se tout kote nou pase nou VIP. M p ap ban nou manti, kote w wè m ye la, mwen menm se gwo VIP ki genyen. Tout moun nan kominote a konnen m. Poukisa nou konnen tout moun nan kominote a konnen m? Paske sèl mwen menm ki konsa, hein? Sèl mwen menm ki black. Konn konbyen diven sa vann sou meni moun sa yo? 140 dola. Guys, gade. 140 dola. Guys, nou konnen jwif nou ye nou menm, nou konn bagay yo. Sa, li vann 140 dola nan meni pa yo, ok? But, yo ba w opsyon ka pote diven pa w. Si w pote diven pa w, w ap just peye 30 dola pou li. Sa w konnen nou fè? Nou pote diven pa nou, nou just peye 30 dola pou li, nou bwè l la. Olye nou t al achte l sou pa yo a ki vann 140 dola. Wè kòman nou gen lespri, paske nou menm jwif yo, nou pa depanse lajan pou granmesi. Ya. Guys, nou la, Ben ap veye kamera nan chan mizikel la. Bay moun yo wè kamera Ben. Nou wè chanm nan, guys. La n ap gade. N ap gade bèso a. Kounye a manman m pran Ezekiel paske li t ap pede kriye depi nou fin ale a. Ben ap pede verifye. Yeah, guys, Ezekiel ap pede kriye. Detanzantan Ben ap tcheke nan kamera pou wè. Kounye a m pral rele manman m la pou m konnen kòman l ye. De moun sou k ap mache ap mande yonn lòt kiyès k ap kondwi. Ok? Pa di mete sa sou videyo. Non, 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 non. Fò m mete l sou videyo. Kòm ta fò m mete l sou videyo. Kiyès k ap kondwi? Sa fè mwen menm k ap kondwi? Ben, non, si w pa ka kondwi, ban m kondwi, ok? M pa kondwi. Se de sou la, guys. N ap mache nou tou sou, men. Guys, men outfit mwen. Ou byen ranje kat ou? Guys, ban m kanpe la moun yo Ben, kanpe. Guys, se de moun sou, yonn ap mande lòt kiyès k ap kondwi. Ok? Se mwen ki pral kondwi paske Ben li pa konn sa l ap fè. Depi w wè Ben ba w kondwi, konnen tèt li pa dwat. Mwen menm tèt mwen dwat, tande Ben. À droite. À droite? À droite, sa se à droite. Bon, pwoblèm ki se poze kounye a, se ke Léa Lapin li pa konn dwat ak goch. Ki bò dwat la ye? Ay di n wi, Ben. Dwat, à Sa se lekòl mwen an, wi. À droite, ok, m ap tounen. Wi, sa rete. Ta, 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 ta. Ben, m ap. Right turn on red from right lane only. Ok, you can go. M ka ale? Yeah, men go. Se kote m te konn travay kòch, Rustico, Guys, bagay, bagay. Depi w wè Ben ban m kondwi nan machin, lè li la, konnen li sou. Oubyen l ap fè yon wout lwen. Jodi a la, l pa fè wout lwen. Depi l ban m kondwi, li sou. Kounye a, l ap vin di m konsa sa pou m fè. Li yon soula. Èske l ka ba w direksyon? Yon soula. Yon soula. Kounye a, guys, nou pral. Astika, Kòch. Ya, kounye a, guys, sa n ap fè la? Nou pral antre lakay lan. Ok? Paske nan kamera a, nou wè Ezekiel p ap dòmi. M ap eseye rele manman m, mwen pa ka jwenn li. N ap antre pou nou make sure ke yo byen. Apre sa, nou pral chèche yon kote pou n al bay love. Nou pral chèche yon kote, guys, pou n al danse, ok? Jodi a se fèt Ben, se anivèsè Ben. Fò li enjoy. Nou pral chèche yon kote pou n al danse. M pa konn si n ap jwenn, but nou pral chèche yon kote. Cheri, demen sou volan, tande? Demen pa gen travay? Demen sou volan. Demen sou volan. Pa demen. Men, mwen se demen l ap di m, wi, demen sou volan. Kòman demen sou volan? Demen, demen. Yeah, guys, kounye a nou pral antre la, guys, pou nou ale gade pou nou wè sa k pase lakay la, paske nou wè kamera, nou pa wè pèsonn anndan kamera. Nou prale pou nou wè sa k pase manman m avèk Ezekiel, paske depi lè nou te nan restoran, Ezekiel t ap pede kriye, ok? Konnen li pa abitye rete podyab. Kounye a nou pral antre la, epi pou nou soti ankò. Yeah, guys, jan m te di nou an, nou gentan rive lakay, nou pral ale la. Ben gentan ap balanse konsa, ok? Li pa vle retounen a Baylal. Nou te gentan rele yon ti, yon dam. Nou sonje dam ki te fè baby shark? Li Spanish, li konnen kote pou nou ka al danse. Li ban m yon adrès la, ki pa twò lwen a lakay la. Ben di m konsa li pa prale. Kòm li menm li pral travay demen, si Dye ve, nou menm nou konnen, mwen menm mwen pa gen travay demen. Ben nou ka, m ka danse, m ka vole. M pa gen travay, but demen Ben pral travay. M oblije aksepte sa, ok guys? M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen e kontinye abòne sou chanèl la. E kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou! Bye!